E kòman nou ye, kòman nou ye, m espere ke nou anfòm, m espere ke nou byen. Mèsi paske nou abone avèk mwen. Ou menm k ap swiv videyo sa k pako abone avèk nou, fè l. Ou p ap pèdi. Se ansanm nou kapab ale pi lwen. Jodi a m pote yon bout videyo pou nou. Alò m pa gen anpil tan non, m p ap fè anpil tan non. E se pa yon videyo k ap dire. Nou pral fè yon ti bout refleksyon tou kout sou sitiyasyon peyi Dayiti, sou sitiyasyon global peyi a ap pase, ke peyi a ye. Menm jan m te di nou an ke m pa gen anpil tan an, nou prale tousuit, nou prale brèf. Gen yon ansyen anbasadè ameriken ke yo rele Frederick Douglass. Alò, c'est un constat. Frederick Douglass pwononse yon diskou sur Haïti au Chicago en 1893. Misye di konsa ke il y a trop paresseux pour faire commerce en Haïti. Misye ale pi lwen pou l di ke les intellectuels politiciens haïtiens font le commerce avec la politique de leur pays. C'est un constat de Frederick Douglass. Ou menm k ap swiv mwen la, k ap gade m la, ou te kapab fè menm konsta. E konsa tou ou te kapab fè yon lòt konsta. Menm jan avè m ki fè yon lòt konsta. Nou wè ke c'est l'exploitation de la misère chaotique, fragmentée, atomisée de ce peuple. Ben kidonk, lenstabilite politik sa a, pètibasyon politik sa a, li ale nan sans, li ale o benefik, li ale o zenterè dè zotorite politik pa bò isi. Menm lè ke nèg la pa gen yon kouvèti politisyen, li ta grandi nan yon lòt sektè, ebyen nou wè ke lenstabilite politik la, li pote siksè, li pote kè kontan pou li. E kidonk, nou gen yon sèl kote ke nou ka tann yo. Nou gen yon sèl kafou nou ka tann yo. Kafou sa a pa lòt ke eleksyon. Nou wè ke gen yon lòt ekip gouvènmantal ki vini, ki di konsa ke gen teritwa ke Leta, gen teritwa Leta te pèdi, li pral rekipere l nan men nèg a zam, ke nèg politik, ke nèg ki anndan sektè ekonomik lan ba yo pou kreye twoub, pou biznis yo ka mache, pou nèg politik yo, pou yo kontwole sant de vòt, kraze eleksyon. Se sa, se sa yo bezwen, e se sa yo ka fè kòm travay tou. Enben, n ap tann yo nan eleksyon. N ap tann yo, n ap pare pou yo. Se nan eleksyon ke nou ka ba yo sanksyon, se nan eleksyon ke nou ka mete moun sa yo deyò. Eleksyon se sèl zouti pou ke pou nou koresponn avè yo. N ap kwaze avè w. Ke lè w ouvè l, n ap ouvè sou ou. Ou bezwen prezidan, ou bezwen kandida, ou bezwen depite, ou bezwen senatè. Kote w fin patisipe nan destriksyon peyi a. Ala de tenten papa. N ap kwaze nan lòt videyo, m ale.